sou chanèl Her Design Creations. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl sa, non pa m se Sè Roseline Labranche, non YouTube chanèl mwen se Her Design Creations. M ap di w ankò byenvini a ou menm ki vini pou la premyè fwa e ou menm tou ki se fanatik total kapital nou, mèsi paske ou retounen pou kapab vin sipòte nou e pa bliye bay videyo a yon ti pous, like li, ki se j'aime, epi pataje l avèk fanmi w oubyen zanmi w ki kapab benefisye de videyo sa a. Sa fè yon bon bout tan depi mwen pa poste akoz de okipasyon yo ki anpil. Donk mwen vini mes amours. E nou wè kòman cheve m bèl. Ok, cheve m trè bèl. Mwen mete fil ladan yo, men yo mouye. Ok, yo mouye. Se avèk sa mwen flite yo. Sa se Argan Oil Strength and Shine Leave-in Conditioner. Sa se yon likid pou ba yo fòs, pou fè yo klere, pou fè yo bèl. Men, non sèlman mwen melanje lòt bagay ladan l. Ok, li te demi, epi mwen mete dlo ladan l, mwen mete lwil lalwa, lwil kokoye, lwil argan, tout sòt de lwil, lwil oliv, lwil zaboka, mwen mete ladan l. Ok, mwen mete dlo, mwen mete lwil zaboka, e mwen gen yon sòt de krèm ki se yon leave-in conditioner, ou kite krèm sa nan cheve w, donk mwen mete, mwen fè yon likid. Ok, chak 2 ou 3 jou, chak 2 ou 3 jou, mwen, ok, mwen fè sa konsa. Mwen spray, mwen spray e po tèt mwen, ok? E cheve m, se pa lave yo pa lave jodi an. Cheve m, mwen kwè m te lave yo semèn pase. Yo gen yon semèn depi yo lave. Nou wè kòman yo pwòp? Ok? Cheve m pwòp. Trè pwòp. E se sa, avèk sa sèlman mwen flite ladan yo. Ok? Mwen flite ladan yo epi mwen trese yo avèk fil yon fason pou yo kapab alonje plis. Pou yo kapab grandi epi pou yo kapab rete swa. Ok? Byen swa, soft. So, se, kòman m ta di la, se fil ki vini cheve m. Fil, mwen toujou penyen avèk fil. Epi mwen kapab mete yo nan yon chou. Ok? Mwen kapab mete yo nan yon chou. Oubyen mwen mete epeng cheve ladan yo, mwen fè stil ansanm avèk yo, mwen style yo. Donk, sa, nou wè kòman po tèt mwen pwòp. Ok, mwen lave cheve m avèk bentonite clay. M ap mete link lan anba videyo a, ok. Rezon ki fè nou wè ekriti an pa parèt yon ti jan, ki fè nou pa ka li, nou wè l tèt anba, se paske mwen itilize kamera devan telefòn nan, ok. Mwen itilize kamera devan an. M ap poste foto an pou nou kapab wè l nan videyo sa menm, men li. Ok, so, bentonite clay se yon poud, ok, se yon poud ke li ye, se yon poud 100% pur bentonite clay, e yon detoxifying Indian healing clay. Sa vle di ou kapab itilize l lan kòm yon pat nan vizaj ou, ou pran l, ou melanje avèk yon ti dlo, ou melanje l avèk yon ti dlo, w ap jwenn deskripsyon an dèyè l, ok. Oubyen ou kapab melanje avèk yon ti vinèg. Men m te pè mete vinèg la nan vizaj mwen, m pa t vle l al brile figi mwen. Paske li, lè w mete l nan figi w, li yon ti jan brile tou piti, men se netwaye l ap netwaye vizaj ou konsa. Mwen lave vizaj mwen ansanm avèk li, lè m fin rense figi m, figi m rete li pwòp. Li pa sèlman pou vizaj, li bon pou cheve tou. Kisa l fè nan cheve? Ebyen, menm jan ou wè l netwaye, li retire tout enpirte. Mind you, vizaj mwen pa genyen poud ladan l. Men mwen pa t pase l nan, mwen pa t lave vizaj mwen avèk li, se yon savon ke mwen fè. Ok, yon savon natirèl, m ap mete link lan nan videyo a koulye a. Se yon savon natirèl mwen fè, mwen lave vizaj mwen 3 fwa, mwen savonnen figi mwen 3 fwa, mwen wè vizaj mwen byen bèl. Donk sa a, mwen te lave cheve m ansanm avèk li. Sa fè nou wè po tèt mwen, apre yon semèn yo still pwòp. Ebyen, kisa ou dwe genyen l. Ou dwe genyen l, ou dwe itilize l. Poukisa? Paske cheve nou lè nou mete yon pakèt pomad ladan yo, nou mete leave-in conditioner, nou mete yon pakèt krèm nan cheve nou, lwil, tout sa yo, ebyen yo vin fè yon build up, yo vin konstwi, yo bouche twou pò yo, yo bouche, yo anpeche lwil penetre kitikil cheve a, epi yo bouche tout pò cheve w. Se sa k fè, chak fwa w ap lave cheve w, ou dwe genyen sa ke w melanje avèk yon ti vinèg. Mwen pral moutre w nan yon videyo kòman m fè l. Mwen melanje l avèk yon ti vinèg, mwen melanje l avèk lalwa, likid lalwa, epi mwen fè yon pat mwen pase nan cheve m. Donk mwen pral poste ti bout videyo sa, tankou m di nou, 3 semèn pase, mwen te genyen ti bout videyo sa sou telefòn mwen, e jodi an ti bout videyo sa li new, men lòt videyo an li genyen 3 semèn oubyen 4 semèn konsa depi mwen te fè l, mwen potko poste l. Donk rete tune, mwen swete ou enjoy ti bout videyo a, epi ankò n a va tande. Mwen pral itilize nan cheve m paske cheve m fè 2 semèn depi m pa lave l. Donk mwen pral lave l ak cheve m, pral melanje l avèk yon ti likid vinèg. Mwen mete yon ti kras. Yon ti likid vinèg, sa se yon jèl lalwa. Mwen pran jèl lalwa a, mwen met yon ti dlo ladan l, mwen blende l pou m ka pran likid lan, ok? Pou m kapab melanje ansanm avèk sa a. Itilize jan de bòl sa a. Pa itilize bòl aliminyòm, pa itilize kiyè, pa itilize kiyè sa yo. Donk, se sa yo fè konnen, pa itilize, itilize jan de bagay sa yo. Kiyè, epi jan de bòl sa yo, dakò? Donk, mwen pral mete yon ti vinèg, ok, mwen pral mete yon ti vinèg. Pa gen yon mezi fiks, paske se yon pat w ap fè. Mete yon ti vinèg, mwen mete yon ti lalwa. Pou m ka mete nan cheve m. Ok? E mwen mete poud lan ladan l. Se yon pat ke w ap fè ansanm avèk li. Ok? Se yon pat. Epi mwen pral itilize l nan cheve m. Hey guys, mwen pral itilize l nan cheve m. Cheve m gen 2 semèn depi yo pa lave. Ok? Mwen pral itilize l nan cheve m, mwen pa rale yo. Mwen, dabò, mwen flite cheve m. Nou wè jan cheve a, nou wè jan dlo a rete sou cheve m, li tonbe. Sa vle di mwen gen powosite fèb. L ap pran m anpil tan avan pou cheve m byen idrate. Ok guys, mwen pral lave cheve m avèk, mwen pral lave cheve m avèk dlo tyèd pou kitikil yo kapab ouvri. Pou kitikil yo kapab ouvri, epi m ap mete, m ap lave avèk shampoo. M ap lave cheve m avèk shampoo. And then, m pral montre nou yon mask mwen mete nan cheve m. Ok guys, m sot lave cheve m. E mwen lave l avèk shampoo sa, mwen fèk eseye l, Argan Oil Cream of Nature. Mwen pral mete tretman sa ladan yo pou 30 minit. Yup. Mwen lave yo. Konnen yo, yo antre. So, mwen pral mete tretman sa ladan yo. M ap mete link lan anba videyo a. Nou kapab wè, n ap jwenn yo sou Amazon. Miel, li rele miel. Li bon anpil. Yo santi bon. M ap separe cheve m an kat. M ap fè tout cheve m konsa, epi m ap mete yo anba yon kapichon pou 30 minit. M ap mare avèk yon sachè, poukisa? Paske mwen vle tèt mwen bay yon chalè ki cho pou kitikil yo kapab ouvri, pou tretman kapab, oh, m poko ka mare l, antouka. Men m wè. Ok. Epi m ap mete sa 30 minit. I'll be back, m ap retounen. Ok guys, mwen gentan fin lave cheve m. Yo tèlman pwòp. Mezanmi, cheve m pwòp. Mwen sot rense yo. Yo pwòp. Ok. Tèlman pwòp. Antouka, sa se yon leave-in conditioner. Yon likid ou kite nan cheve w. Epi mwen pase yon ti krèm. Mwen itilize Cantu. Sa se yon leave-in conditioner. Mwen itilize krèm cheve. mes amours, paske ou te gade ti bout videyo sa. Donk, pa bliye abone chanèl lan, pataje l ak fanmi ou zanmi ou, epi klike sou ti klòch lan pou nenpòt lè mwen ta poste videyo ankò, epi pou kapab toujou resevwa notifikasyon sou telefòn ou. Ankò, mwen gen plis videyo pou m pote pou nou. Enjoy, pataje l. Mèsi ankò a ou menm.